Mezanmi nou akonpanye m pou m wè si m ka prank Ben, Ben pa janm vle kite m prank li, m pa janm ka prank li paske l toujou wè telefòn nan. N ap desann ekran telefòn nan, n ap tou kite telefòn nan kote li ye a, n ap desann ekran pou l ka panse li, pou l ka panse ekran etenn. Li pa la, l al achte dlo, epi lè l ap vini, n ap kontinye avèk videyo a. Nan vini. Gade menm manje ou pa gen la. Manje, bon wè kay la pase. Ah, ok. Salut. Salut. Mwen sa m mande misye la. Ah, men bon, mwen, ah, men pa nan vant mwen san lave, non. Mwen te fè pa vin la, non. Yes. Ou menm. Ou pa vin la? Ou gen nenpòt konbyen ane ou pa vin la? Lè nou kite anba leta ayisyen. Pa wè m te la men. Ariel byen te vin fè leson la, nou te viv anlè a la m la. E se sábado. Samdi pase wi. Ah men poutèt sa menm. 8 jou ou fè pou ou de ou sot la wi. Wi. Bon nou wè chak jou. Kilè nou te wè ou? Yè, pa ansanm nou yèswa nou nan sèvis nan wè. Kilè nou te la nou wè nou yèswa? Eswa nou te nan wè nou. Ah, men genlè fò w mennen w lopital. M genlè fyèv la kite w maladi tèt kouman di sa m renmen. Fè konprann pou de twa makak. Mwen menm ou pa ka pale ou menm. Ey! Ben maten ou pa janm chanje tèt ben swa. Wè kò la wap vin la nou pa son bagay pou retire grès nan tèt. Ah, m fè ti maskalide pou li ou menm. Masaj pou li, li pa, li pa. Ah, m fè bon masaj, m di m pran kou m aprann fè masaj ou menm, m fè l konsa. Ay di konsa li plede avèw, li di koko midi ou di midi, li di ou di 11. Ah, li leve avè prèske a 11 è, tèlman masaj la bon pou li. Ben di men manti. Manti ou fè. On masaj m ba li yèswa inè ou menm. Wi, li voye wè lè ou di li manti. Hein? Lè ou di li manti. Ah! Prèske a 11 è Fenel li leve. Li di ben di manti kwè li manti. Ou tande? Oh, wi, li leve prèske a 11 è. Ey! Li ma panik la, chalè prèske kwit mwen. Men hon. M leve, sa w konnen leve prèske a 11 è pou leve a m tap wè, m tap fè yon bagay pou m te met nan tèt mwen. M fè bagay pou m met nan tèt mwen Fenel m pase nan tèt li. Fè li leve l dòmi an, si w wè l rete, li byen renmen sa wi, m ap pase, li rete men wi. Bagay sa bon tou. Men wi, Fenel. Li rete konsa m ap pase ti bagay pou li. M pase bagay nan figi l Fenel. Dòmi k te nan je l ki fè mwen konsa li Grès yo soti yo menm. M te gen grès nèg. Men wi m pase bagay la pou li Fenel. Ou panse m pase pou ou tou? Enben lè n ap fè apre sa apre m ap fè pou nou. M pa ka pase nou. Oh ou ka pase la pa tou bèl dwa. On sa on mas kade ya de avoka te ou li ye. Naïka ka pase pou ou. Naïka? Naïka ka pase pou ou. Naïka tap tèlman pouse on kout pwen nan tounen tou kraze de tounen ansanm. Ah bon tounen yo tou kraze. Sa ou wè tounen? Eh? Oh. Bon bon. Oh pa nou manje tout mango m nan ah non. Bon m baw youn ou tap pale di pa lave mwen mwen m bezwen pa lave m manje. Manje bwa. Tèt li ma pale la chalè ap touye m. Gade yon kout dan li fè nan mango a li tou pete grenn nan. Sa vle di wi m gen kwòk e kwòk m gen pou m fè pete grenn nan. Li fann grenn mango a fè de bò. Li pa gen mango ankò?